Ou se mond lan. Anpil moun panse ou se sa. Lonje dwèt sou ou. Yo di ke ou pap ka reyalize yon bagay. Ou pa bezwen montre ke ou kapab. Ou pa bezwen montre okenn moun anyen. E pa opinyon moun k ap fè w sa w ye. Ou pa bezwen fòse lòt moun kwè nan ou. Kwè nan ou sèlman. Ou sèlman bezwen tande e konprann ke ou meyè ke sa w ka fè. De sa w ka imajine. E pa janm bay moun ou pa konnen pou l chanje sa k anndan w, rèv ou. Pa janm fè sa. Pa kite moun negatif retire sa k pozitif anndan w. L ap gen yon peryòd de lit nan batay ou. Ou p ap konnen sa pou w fè. Ap gen yon lè w ap pè e w ap dezespere. Aprann ke pè a ka se yon zanmi w. Konprann ke ou ka itilize tout sa pè a fè w fè a. Ou pè pou w se fèb? Yon pati nan fèb la se yon sekrè pou siksè w. Fèb lan fè pati pwosesis de reyalizasyon w. Pa kite fèb ou mete w ba. Leve chak fwa ou tonbe. Kontinye lite. Se yon obligasyon gade bò pozitif ou. Tan gen yon bò pozitif. Pa kite moun ki pa konn anyen de ou diminye bagay ki gentan egziste nan ou. Pa kite pèsonn chwazi fiti pou ou. Pèsonn pa bezwen kwè nan ou. Sèlman ou menm. Fòk ou kwè nan ou. Pa kite okenn moun chwazi règ pou vi w. Kreye prensip pa w. Kreye pwòp valè w. Bliye mond lan. Panse ke mond lan se ou. Batay. Egzije w. Tonbe. Leve. Men pa janm deziste. Lè chemen an pi long, men ou genyen. Tout tan gen yon bagay pou aprann. E plis enèji pou avanse. Pafwa nou kreye istwa nan tèt nou ki jistifye pwen fèb nou. Oubyen lòt bagay ki pase deja. Nou jistifye prèske tout lè. Nou kwè ke ou fè erè e ou pa grandi pou avanse devan. Panse sa pèsòn pa panse. Konsèy mwen genyen pou ou, viv. Viv ti tan w genyen an. Ri, jwe, danse. Viv chak jou ou wè ke w leve. Viv chak jou ke w wè gen posibilite pou w viv. E viv li kòm yon dènye jou. Jounen an se yon ti kras. Vi an se yon ti kras. Paske ou pa konnen ki lè ou prale. Motive w. Motive w.